Un grand salutation à toutes et à tous. Aujourd'hui, je vais vous parler les neuf choses essentielles que vous devez avoir dans votre famille pour que vous avez une famille bien équilibrée. Mais pour commencer, je vais commencer avec une petite phrase d'amour et qui dit que l'homme est né d'une femme. Il est éduqué par une femme. Il grandit avec une femme. Il tombe amoureux d'une femme. Il épouse une femme. Alors pourquoi leur manque de respect? Femme, vous êtes l'espoir de la vie, l'équilibre du monde. Donk, nou pral wè ansanm 9 bagay ki trè enpòtan ke nou bezwen sitou anndan fwaye nou e ke si nou aplike yo, e nou kwè ke w ap genyen yon fwaye ki byen ekilibre e w ap genyen yon fwaye tou ki byen asire, kote ke fwaye sa li p ap gen aksè pou li kapab tonbe an degradasyon. Donk, pou nou kontinye, aprè tout yon estatistik sitou ke nou fè atravè lemond konsènan le maryaj, nou fin vini pa konprann gen anpil fwaye ki arive kraze, gen anpil moun tou ki arive divòse. Poukisa? Se paske gen yon mank anndan jan de fwaye sa yo. Se paske petèt yo te mal konstwi, ou di mwens se paske petèt yo te mal bati fwaye an. Mentnan, genyen 9 bagay ke mesye marye yo, ke madanm marye yo bezwen itilize pou ke yo kapab gen yon fwaye ki bèl e byen ekilibre e yon fwaye tou ki p ap kraze. Donk, premye bagay ke w ap bezwen e ke nou pral wè rapid vit ansanm, se sa ke yo rele la présence de Dieu. Donk, la présence de Dieu, se avèk li nou kòmanse avan, paske nan kèlkeswa relasyon amoureux, amoureuse ki genyen, dwe genyen sa yo rele la présence de Dieu. Dezyèm bagay ke w ap bezwen, se sa ke yo rele la confiance. Donk, fi a dwe gen konfyans nan mari l, menm jan mari a mete konfyans li tou nan fi an. E lòt bagay ankò, Lòt bagay ankò ke w ap bezwen, se sa yo rele verite. Cela veut dire ke anndan fwaye an dwe toujou genyen sa yo rele laverite. E lòt bagay ke w ap bezwen tou, se sa ke yo rele la communication. Donk la communication li dwe à la base de tout fwaye k ap grandi. E li pa sèlman dwe manifeste pou fwaye yo, men li dwe manifeste tou pou moun tou ki renmen yo. E lòt bagay ke w ap bezwen, c'est une question de la fidélité. Donk fi an dwe fidèl ak mari l, e mari a tou li dwe fidèl ansanm avèk madanm ni. E lòt bagay ankò ke w ap bezwen konnen, se sa ke yo rele le pardon. Donk, anpil fwaye ki pa gen sa yo rele padon. Dèfwa mesye yo pa renmen padone, dèfwa tou medam yo tou, yo pa renmen padone nan sans sa. Ebyen, padon tou li dwe alabaz anndan fwaye an. E lòt bagay ankò, sitou ke n ap bezwen, medam, medmwazèl e mesye, se sa ke yo rele le respect. Donc, le respect l'un pour l'autre. Donc, la femme doit avoir beaucoup de respect pour le mari, tout comme quoi tout le mari doit avoir beaucoup de respect pour la femme. Donk, le respect li dwe manifeste nan de kan yo. E lòt bagay ankò ke nou ap bezwen, se kesyon sa ke yo rele afeksyon. Donk, jounen jodi a, gen anpil fwaye ki arive kraze, gen anpil mari ki arive divòse, sitou avèk madanm yo. Poukisa? Se paske pa genyen sa yo rele afeksyon. Donk, n ap kenbe mo afeksyon an e n ap fè yon ti rale de li menm. Donk, quand il s'agit d'affection, cela veut dire que se demontre mari w ke w renmen l avèk anpil love, avèk anpil lanmou. Se demontre madanm ou ke w renmen l avèk anpil love, avèk anpil afeksyon. Donk, quand il s'agit du mot de affection, w ap jwenn gen anpil nan mesye yo ki pa vrèman genyen afeksyon, ki pa genyen yon apeti pou kesyon de afeksyon an. Donk, w ap jwenn gen anpil nan medam yo, dèfwa y ap soufri, se paske yo pa renmen madanm yo vre. Yo pa tolere madanm yo vre. Donk nou vin konseye w ke ou dwe genyen afeksyon pou madanm ou. Ou dwe genyen afeksyon pou mari w. Donk anpil mesye dèfwa lè yo sòti, ebyen yo pa konnen pou yo pote kèlke choz pou madanm yo. Donk lè nou vle di kèlke choz, ou dwe fè tout sa ki depann de ou. Si ou nan lari pou pote yon flè, ebyen pou madanm nan, pou fè madanm nan santi ke l ap viv. Paske fi a, se kòm yon zanj ke l ye. Fi a se tankou yon plant. Tou kòm yon plant, si l pa jwenn dlo, enben l ap genyen difikilte pou l pwogrese byen. Il en est de même pou fi a. Cela veut dire ke fi an ap bezwen ti pawòl, bèl ti lirik pou kapab fè li grandi nòmalman avèk anpil souri, avèk anpil lanmou nan kè l. Donk mesye, nou dwe fè tout sa ki depann de nou pou nou demontre madanm nou dabò ke nou renmen l. Ke nou renmen l. E kesyon afeksyon an, nou wè tou se yon bagay ki koz anpil gwo pwoblèm sitou anndan fwaye yo. Dèfwa gen medam yo ki konn bay tèt yo pwoblèm, petèt paske mari yo pa gen afeksyon. Donk mesye, afeksyon an se yon bagay ki osi fasil, se jis montre fi a ke nou renmen l. Se jis bo madanm nou, renmen madanm nou, ede madanm nou nan tout sa ke li ap fè. Donk lè sa w ap montre madanm nan tou ke ou renmen l. Donk se sa ke yo rele afeksyon. E lòt bagay ankò ki se lobeyisans. Donk jounen jodi a gen anpil nan medam yo ki pa souvan obeyi avèk mari yo, e gen anpil tou nan medam yo ki pa vle obeyi ansanm avèk mari yo. Sitou medam k ap travay yo, yo di y ap travay, y ap fè kòb, il n'est pas bon d'obéir avec l'homme. Mentnan nou dwe obeyi avèk lòm nan. Poukisa? Nou prale dirèkteman à travers la parole de Dieu, comme dit l'apôtre Paul. Lapot Pòl di konsa ke, ebyen, Kris se chèf legliz, tou kòm gason yo se chèf medam yo. Donk medam yo, nou dwe respekte mari nou, se otorite ke Kris plase sou tèt nou, nou dwe respekte yo, nou dwe obeyi yo, nou dwe fidèl ansanm avèk yo. E lòt bagay ankò ke nou kapab kontinye pou nou di, aprè 9 bagay sa yo ke nou sot pataje sitou avèk zanmi yo, pa bliye tou, gen anpil nan mesye yo ki pa souvan vle demontre madanm yo ke yo renmen l. Poukisa nou oblije di l konsa? Paske ou pral wè nan renmen an, kote ke fi an, oudimwens gason an, te toujou konn mete li a la disponibilite de fi an. Epi ou pral wè pi devan kote jan de bagay sa a pral kòmanse pa elimine. Donk, m ta renmen yon jou pou ke medam yo ap chante « J'ai trouvé l'amour, j'ai trouvé l'amour ». Donk se sa, medam respekte mari nou, mesye respekte madanm nou, mesye. Donk se pa timoun ke nou genyen ansanm avèk nou, men plito se yon moun ke nou genyen bò kote nou pou ede nou, se yon moun ke nou genyen bò kote nou ki la pou l ba nou sa ke nou merite a. Donk fi an, li pa sèlman la nou menm mesye pou nou itilize l lòske nou prale nan relasyon seksyèl, men fi an nou dwe itilize l tou kòm etan donk yon bon bagay. Fè fi an santi ke l ap viv. Fè fi an santi ke li genyen anpil enpòtans, mesye. E n ap kontinye tou pou nou di mesye, piga nou bat medam yo tou, mesye. Piga nou frape medam yo, piga nou maltrete medam yo, paske medam yo se madanm nou yo ye. Donc, n'oubliez pas d'aborder avec mon page de YouTube. Je vous aime beaucoup. Se te zanmi nou, frè nou Michelet. Donk, pou konsèy, ou kapab jis itilize nimewo sa ki se 569 86 10 20 46. Pa bliye, mwen renmen nou anpil, m ap batay chak jou pou m kapab pote bèl bagay pou nou. Mentnan, pou fini, kòm nou te kòmanse avèk yon bèl sitasyon fransè, mentnan n ap tèmine avèk yon lòt sitasyon fransè ke nou konnen ki trè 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 bèl, ki se « La femme est née sur la demande d'un homme, elle nourrit par un homme, elle protégée par un homme, elle a habité avec un homme, elle habitait avec un homme, elle porte un bébé pour un homme. » Donk se te 9 konsèy sa yo ke nou te pote pou zanmi yo. Pa bliye abòne sitou avèk paj YouTube mwen an. Mwen renmen nou anpil, m apresye nou anpil. Anpil bizou pou nou.